Six choses les plus attirantes chez les femmes. Ben wi. Se bagay sa yo ki rann ou inik, espesyal. E l ap difisil pou gen 6 bagay sa yo nan ou pou yon nèg vin nan vi w, pou l pa rete, oubyen pou l pa damou. Mwen ki di w sa. Claro. Premye bagay la, se kisa ke l ye? Se pèsonalite w, karaktè w. Tande? Karaktè w. E se la tou kalite yo kache. Defwa w konn wè, gen moun ki pa ka fè diferans ant yon moun ki mal elve avèk yon moun ki gen karaktè tou sa. No. Excuse me. Yon moun ki gen pèsonalite, oubyen ki gen karaktè, sa pa vle di moun nan pa ka souri ak moun, moun nan pa ka pale ak moun, moun pa ka abòde l, se pa sa ditou. Chache definisyon an, chache w a wè l. Kòm se pa sa ke m vin pale, m vin defini pou ou. Asi ke karaktè w, se tankou yon etikèt li ye pou ou. Se tankou yon pankart li ye pou ou. Donk ki di ke fanm sa a se yon fanm pou m trip, fanm sa a, el pa fanm trip, fanm sa a se yon fanm pou m bay bag, tout sa. Se karaktè w ki fè yo wè sa. Kidonk, trete tèt ou gran, yon fanm de valè. Donk, yon estanda fò w respekte pou ka pèmèt, pou ka atire bon moun sou wout ou. Dezyèm bagay ke nou pral pale, se yon moun ki prèt a kominike, ki prèt a pale, ki prèt a dyaloge. Pyès moun pa renmen fanm anfan oubyen gason anfan. Pa gen pyès moun ki renmen sa. Donk, fòk ou prè pou kenbe yon kominikasyon. Twazyèm bagay nou pral pale, se matirite. Ki ka jere tout bagay. Ki ka jere yon relasyon. Ki pa yon timoun, tout sa ki pase, l al pale besti l, l al pale manman l. Non. Ki gen matirite. Katriyèm bagay ke nou pral pale, se respè. Sa tout moun sansib pou li konn sa. Respè dabò pou tèt ou, respè pou moun nan. Ou pa yon fanm donk ki pral fè bif, bif enfidelite ansanm avèk nèg, nèg la twonpe m, m ap twonpe l tou kwè nèg. Non. Fanm ki rele fanm nan, fanm inik lan, li gon standard. Li renmen tèt li ase, li respekte tèt li ase pou l di ke dja, m pa ka sipòte sa, m mache pòs mwen m fini. Men m pa pral desann mwen nan yon nivo donk pou m fè plezi ansanm avèk yon lòt moun de yon bagay ke m pa t janm renmen pou tèt mwen. Ou p ap janm wè yon bagay konsa de li. Katriyèm, senkyèm bagay m kwè, se sens de l'humour. Gen yon pakèt fanm ki sitou pa menm gen sekirite nan tèt yo. M pa konnen si te pwoblèm estime de soi. Nèg lan, fanm nan avèk mari li nan yon machin, donk pou yon fanm pa abòde, pou yon lòt fanm pa abòde nèg la, oubyen pou nèg la pa adrese yon lòt fanm, li prèske pou pete. Sa k rele konsa? Moun nan gen biznis li, donk pou pa adrese mari li, tout sa, li prèske pou pete. Donk se pa sa k ap fè ke fanm pa abòde nèg la, oubyen nèg la pa abòde yon lòt fanm, oubyen pou li pa bay nimewo, se pa sa k ap fè sa. Donk sa, fòk nou jere l, anpil nan nou gen pwoblèm sa anpil. Mwen se yon moun ki trè abòdab, tout sa, tout moun ka pale ansanm avèk li, tout moun ki ka adrese l, li ka ri, bay blag, tout sa. Sa fòk ou ka jere l. Dènye bagay lan, m vle w prete atansyon avè l byen, se diskresyon. Anpil nan nou menm gen pwoblèm sa. Bagay ki ap pase nan fwaye w sitou, nan fanmi w, ou pa al rakonte li sou rezo sosyal. Ou pa al mete moun chita pou pale de li. Non sèlman, se pa sèlman pou w kenbe nèg non m ap di w sa. Paske chak fwa w fè sa, ou montre ke w gen yon pwoblèm edikasyon. Gen bagay ki sipoze rete prive. Ou tande? Ki sipoze rete prive ansanm avèk ou menm. Lòt moun, ke swa zanmi w, kòlèg de travay ou, pa dwe konnen. Diskresyon. Gade sa byen. Si w genyen 6 bagay sa yo, l ap difisil, ou tande? Men parèt enposib menm pou yon moun pa alèz oubyen santi l konble avè w.